Byenveni nan emisyon pa w la ki se Enspire Chanjman. Non mwen se Samuel, mwen se yon pastè, ekriven, biznisman e jodi a m vle pale ansanm avè w sou yon kesyon ki vrèman enpòtan ki se pran Bondye o serye. Se pa sèlman lè bagay yo rèd, se pa sèlman lè w santi w ap mache dans la vallée de l'ombre de la mort, se lè sa pou chanje, pou sonje Bondye. Ou bezwen pran Bondye o serye, frè m. Gen anpil moun mwen konnen, etanke Ayisyen, m konnen ke yo rele tèt yo kretyen, yo rele tèt yo kretyen, y al legliz, y al nan reyinyon priyè, y al nan etid biblik, yo se kretyen. Men, dè ke yon bagay pase, dè ke gon mezantant, yo pase levanjil la dèyè do yo, yo di, kounya m pral defann avèk entèl entèl. Ban m di w frè m, lè ke w rele tèt ou kretyen, sa se yon idantite, sa se kiyès ou ye, ou se yon kretyen, sa vle di ou pa ka di w ap retire kretyen an nan ou menm lè w al nan mache a. Ou pa ka di w ap retire kretyen an nan ou menm lè w devan machann nan, oubyen lè w ap vann, piske, ban m di w, piske lòt machann bò kote w yo, lè yo pran ti mamit la, yo pran mato, yo frape dèyè ti mamit la pou yo pa ba w bon mamit pwa oubyen bon mamit diri a, piske se konsa y ap fè l, piske y ap fè fwod, ou menm ou di, bon, se konsa tout moun fè l, m ap fè l konsa tou. Anben, e vre, frè m. Anben, poutèt sa yo rele w kretyen. Ou bezwen fè bagay la dwat. Se lè w kòmanse fè bagay la dwat, se lè sa Bondye ap di, misye, madanm sa, vann avèk entegrite. Madanm sa, pa, mesye sa, pa vann menm jan avèk lòt moun yo. Kidonk, m pral ouvè biznis misye. M pral beni misye. Jou delivrans misye a pral rive. Se pa paske ou fidèl, se pa paske ou fè, non, se paske Bondye, lè Bondye voye je l gade, li di, misye ap travay di, misye ap chache yon mwayen pou l rete fidèl, pou l kenbe levanjil la, kit li nan mache a, kit li anndan legliz la. Mwen, m sonje m te Ayiti, te gen yon mesye ki se yon dyak legliz. Yon bagay pase bò lakay mwen, misye di konsa, m pral pase levanjil la dèyè do mwen, m pral kominike avèk entèl entèl, m pral mache pran entèl entèl. Ki imaj ou bay? Lòt moun ki pa kretyen, lè yo voye je yo gade, yo di, misye ki dyak legliz la, e misye ki frè, sè entèl la, e misye k ap mache kanpe dimanch maten preche pawòl Bondye a. Bon, ban m di w, lè Bondye voye je l li gade w, frè m, kisa w panse Bondye di? Ou panse Bondye ka di menm pawòl li te di Satan lè Satan tcheke l, lè avèk Jòb, avèk Jòb? Non, bon, ou panse Bondye pral di, ah, men al atake misye, m p ap pèdi batay la paske m konnen se yon nèg ki de konfyans misye ye. Non, men Bondye gentan konn kijan de moun ou ye, e Satan konn ki jan de moun ou ye tou, wi. Ou panse ènmi an pa atake w? Si ènmi an pa atake w, frè m, se paske ou pa yon obstak pou li. E paske ou pa yon pwoblèm pou li, kidonk li p ap atake w, ou mèt, ou ka kanpe devan an ap preche levanjil, ou men w pa fè lyon an grimas, se lè w kòmanse fè lyon an grimas, se lè sa a, lyon an ap anvi atake w. Pyè di ke Satan se tankou yon lyon, yon lyon k ap chèche pou l devore moun. Men moun l ap chèche pou l devore yo, se moun ki vin tankou yon obstak pou li, se moun k ap preche levanjil la. Se moun lè l rive anndan mache a, li toujou sonje ke gen yon Jezi nan lavi l. Se moun ke anvan l pale a, li toujou sonje ke li gen yon Jezi nan lavi l, kidonk jan de pawòl l ap pale yo, fòk li se yon pawòl ki beni, menm lè w ta fache. Pa gen kesyon ke m pral pase levanjil la dèyè do mwen, paske entèl entèl fè m yon bagay, m pral koresponn avèk entèl entèl. Frè m, si w ap chèche delivrans, si w pral nan lajenès, si w prale nan vèy de nwi, si w prale nan lekòl biblik, ou prale nan legliz, w ap chèche Bondye. Men frè m, lè w ap chèche Bondye, ou bezwen chèche l nan tout kalite bagay. Nan mache a, w ap chèche Bondye. Anndan lakay la, w ap chèche Bondye. Pandan w ap pale a madanm ou, a mari w, a mennaj ou, a fiyanse w, w ap chèche Bondye paske se nan prezans li ou vle ye. Men si se nan prezans li ou ye, frè m, gen de bagay ou pa ka fè, gen de bagay ou pa ka di. M ka konprann ke anpil nan nou ap di, ah, monchè, bagay levanjil sa, m pa ka amize m byen, li bloke m. Men frè m, e konsa bagay la ye wi, frè m. Men lè jou delivrans ou an rive tou, kisa w pral di? Ou pral di, ah, jou delivrans lan rive, m pa ka pran l ankò, m bay vag. Non, w ap tèlman kontan lè Bondye ouvè pòt la pou ou. Frè m, fò w pase nan vale a, fò w pase nan vale a anvan w rive sou tèt montay la. Konprann byen sa m ap di w la. Fò w pase nan vale a anvan w rive sou tèt montay la. Nan epòk sa kounye a la, ou gen nan santi se nan vale a w ye. Nan vale a ou pa wè ni anwo, ni anba l vrèman fè nwa. Jan n konn di l ann Ayiti, se lè sa, lè w wè l pi fè nwa, se lè sa l pral fè jou. Men se lè w wè l pi fè nwa, se lè sa tantasyon an parèt pi rèd, ou anvi bay vag. Frè m, kenbe Bondye o serye lè w wè l pi fè nwa. Pran Bondye o serye lè w wè l pi fè nwa. Pa lage, kenbe djanm, paske jou delivrans ou an prèske rive. Jou delivrans ou an prèske rive, ènmi an konnen sa, kidonk ènmi an konnen jou delivrans ou an prèske rive, sèk l ap atake w, l ap atake w, l ap atake w, jiskaske l fè w, jiskaske l distrè w oubyen li fè w kanpe. Ou menm, lè w wè atak la rive, ou bezwen di, Senyè, mèsi paske m nan plan w. Mèsi paske m konnen si ènmi ap atake m, se paske w gen yon bagay ou pral fè, li gentan wè sa w pral fè a, li gentan santi jou delivrans ou an, li gentan konnen sa w pral fè a, li pa vle l rive, l ap atake m. Anben, ban m ale sou jenou m, ban m pran Bondye m nan plis o serye. Ban m ale sou jenou m, Ban m chèche prezans li plis. Nan mache a, ban m chèche prezans li plis. Pandan m ap vann nan, menm si bagay yo p ap mache, menm si gen tire, menm si gen, ban m chèche nan prezans li, paske li di, moun ki chèche prezans mwen, se moun sa yo m ap rete ansanm avèk yo. Èske w ap chèche prezans Senyè a? Nan Sòm 91, vèsè premye, li di, Qui s'abrite auprès du Très-Haut repose sous la protection du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, tu es mon refuge et ma forteresse. Ban m di w, anpil nan nou renmen resite vèsè sa. Men, èske ou abrite w vre? Èske ou kache w anba zèl Bondye? Paske, lè w di sa, ou panse ènmi an pa konnen si w abite oubyen si w pa abite w anba zèl Senyè a? Li konnen, monchè! Li konnen, machè! Enben, rete kache w anba zèl Senyè a. E pou w tann jou delivrans ou an, paske l prèske rive. Pa bay vag. Kontinye chèche rèv ou. Jou delivrans pa w la prèske rive. Se Samuel avèk Enspire Chanjman. Ke Bondye beni w.